Nou salye tout moun k ap swiv nou. Jodi a nou vin fè yon ti pale sou feyiton Konsyans e Padon. Nou gen Bed avèk nou k ap ban nou plis enfòmasyon sou feyton an. Ebyen Bed, nou fè plas avè w pou w kapab ban nou kèk ti esplikasyon de feyton an, de jan imaj yo ye, nou ta renmen w ta esplike nou plis kòman sa ye bò kote w. Ok, nou salye tout moun k ap asiste videyo sa ansanm avèk nou. E mèsi Marc. E fòk m di nou tou ke Marc li menm se li menm ki responsab pwojè a. Alò ide sa li menm li vini se pa rapò ansanm avèk li menm epi li te pataje l ansanm avèk mwen epi nou deside pou nou fè l. Men fòk mwen di nou pwojè feyton sa ke nou te Konsyans e Padon se pa t li menm nou te gen oparavan. Nou te genyen yon lòt pwojè men swit avèk kèk ti difikilte nou te rankontre, nou te fè yon ti kanpe sou lòt pwojè a, paske nou te manke ekipman pou nou travay, nou pa t gen ase materyèl, e donk nou te fè yon ti kanpe. E bon, pou m ba nou yon ti istwa tou kout de kòman feyton Konsyans e Padon an li menm li demare. E feyton sa se yon zanmi m mwen gen ki te vini wè mwen, li te vin lakay mwen epi l di, Bed, an nou fè yon videyo non. Epi nou te deside nou fè videyo a vrèman. Men yon videyo kòmsi nou grave se te sou yon tablèt li te tou mal fèt epi nou poste l konsa. Se te yon videyo bay pou blag. Epi gen fason ke nou te fè videyo a, gen plizyè moun ki te gade l yo di yo pa renmen l jan l ye a paske zanmi pa ka vòlè afè zanmi e li ta sipoze gen yon swit. Nan fason nou travay videyo a nou mete à suivre. Tout moun ki vini ki gad video a yo kòmante anpil di yap tann swit la. Epi se alò ide fèl tounen feyton an vin ap vini. Epi nou deside nou di bon nap fèl tounen feyton. Malgre nou te gen pwojè pou nou fè feyton men pat sa, nou tap tann ke nou gen ekipman ki reponn ansanm avèk sa pou nou fèl. Men nou pat vle pran twòp tan, anpil moun te ap kòmante ap di yo tout tan sa nou pran pou nou lage yon epizòd nou pa janm lage l epi nou te deside demare ansanm avèk aparèy ke nou genyen yo ki pa vrèman reponn. Donk nan nou kwè nou deja sou katriyèm epizòd se sa? Nou deja sou katriyèm epizòd e fòk mwen di nou nou jwenn anpil kritik donk nou deside fè ti pale sa ansanm avèk fanatik yo jis pou nou fè yo konnen egzakteman ki pwoblèm yo ap konfwonte ki fè ke imaj yo pa nòmal jan ke yo ta sipoze ye. Fòk mwen di nou, nou te gen yon premye kamera ke nou te konn filme ki pa t pwofesyonèl. Donk se swit avèk yon nan premye pwojè nou te genyen an nou te fin filme yon feyton epi nou te fin filme yon epizòd epi nou pa t renmen kalite imaj yo. Epi nou te di fòk nou achte yon lòt kamera pou nou redemare avèk feyton an, se sa. E donk lè nou vin fè lòt ti videyo sa, epi nou deside nou di n ap demare kanmenm. Nou achte yon lòt kamera ki semi pwofesyonèl, m kapab di semi pwofesyonèl men Ki pa fi. Li pa, se pa yon kamera kòmsi ki fèt pou sa vrèman vre, kòmsi pou moun filme jan de aktivite sa yo. E sa fè, kòm li pa reponn avèk sa ke n ap fè a, avèk travay ke n ap fè a, sa koz ke nou pa ka prezante yon bòn kalite dimaj. Donk nou te deside kòmsi pou nou te achte yon kamera kòmsi ki o tòp, ki ka reponn ansanm avèk kalite imaj ke nou bezwen yo, ki pou ba nou kalite imaj ke n ap chèche a. Lè nou eseye gade pri kamera, avèk kamera, donk lè nou te mande enfòmasyon ki kamera nou ka itilize, yo te ba nou yon mak. Epi, lè n al eseye tcheke l, kantite kòb li vann nan, nou pa ko gen kòb pou nou achte kamera, yon kamera konsa. Epi, nou di, bon, si ke nou pral fè yon feyton, chanèl nou pa monetize, e nou pa gen, nou p ap antre kòb ansanm avèk li, pou n al envesti tout kòb sa a, e san ke nou pa ko konnen vrèman vre èske nou gen posiblite pou nou antre l. Nou wè l yon ti jan, nou wè l parèt yon ti jan biza pou nou, epi nou di bon, an nou kontinye ansanm avèk sa ke nou genyen an, e byen ke nou konnen n ap jwenn kritik pou imaj yo, men n ap kontinye ansanm avèk li annatandan ke nou gen mwayen epi pou nou achte yon kamera pou nou kapab ofri. yon pi bèl imaj avèk piblik k ap swiv nou an. Donk, e n ap ekskize nou anpil pou kalite imaj yo, nou konnen li pa bon. Avan nou poste videyo yo, nou kritike tèt nou. Sa k pi mal yo, nou koupe yo jete. Donk, nou pa poste yo. E se sa k yon ti jan pasab yo ke nou poste. M espere ke nou menm k ap swiv videyo sa a, n ap konprann. Sa vle di nou manke egzakteman ekipman pou nou fè travay la. Donk, e m pa ka pa di nou sa tou, si gen youn nan nou la k ap swiv videyo a tou ki ta renmen sipòte pwojè a, nou kapab toujou fè l. Donk, nou kapab ekri twoup lan, nou kapab ekri twoup la epi yon fason pou pote sipò oubyen kolaborasyon ansanm avèk nou. Donk, m panse sa l ap ede nou e l ap fè nou plezi anpil. Avèk ou menm tou k toujou gad videyo nou yo, pa neglije pataje yo avèk yon fanmi w, yon zanmi w, pou w kapab ede pwojè a avanse vè lavan, paske nou gen objektif. Nou gen objektif, fòk n ap travay e fòk kòmsi nou p ap travay sèlman pou granmèsi, ou konprann? Donk, nou rive kote n vle rive. Nou gon kote ke nou vle rive. E mwen te kwè, e nan yon ti tan k ap vini ki pa twò long, n ap satisfè w ansanm avèk kalite imaj ke nou pral ba ou yo, paske n ap panse sou sa. Fòk nou genyen bon materyèl yon fason lòske nou vin gade imaj yo, pou l pa fè je nou fè nou mal. Paske pafwa, menm nou menm lè n ap gade sa ke nou fè a, nou kòmsi nou gen pwoblèm, men nou poste l kanmenm paske nou pa gen pi gwo efò ke nou ka fè, ou konprann? Sa ki pi enpòtan tou, imaj la enpòtan, men mesaj nou vle fè pase a, nou toujou fè yon jan pou son an soti byen, pou tande byen, e se sa ki plis enpòtan. E mesaj la nou vle fè pase a, e nou fè l pase, e mwen rete kwè, e jan Bèd sot di a, n ap travay avèk mezi pou nou kapab vin avèk yon imaj ki pi agreyab, ki pi bon, e nou mande eskiz tou. E nou di mèsi tou avè tout moun ki toujou gade videyo, ki deja, ki kite yon kòmantè anba videyo a, ki di nou, monchè, fè efò plis. Se pa efò a nou pa ta fè, men se akòz de posiblite a ki poko reponn avèk travay la ki fè nou poko ka fè sa. Men nou pwomèt ou, n ap ba w bon jan imaj omezi. E fòk mwen di nou tou ke pwojè sa a li menm li reyalize gras avèk sipò yon gwo kokennchenn gason ki se Anèl. Donk, n ap salye tout Mirvens Production k ap bay yon gwo kout men ansanm avèk pwojè sa a. Paske yo menm yo pa nan vil kote nou ye a. E se si yo toujou fè efò pou yo fè pati pa yo ansanm avèk nou. E fòk mwen di nou tou pafwa, kamera ki nan men nou an pafwa gen de kote n ap filme, se kòmsi nou santi telefòn nou bay pi bèl imaj. Nou oblije pran sou telefòn, kote nou wè kamera bay pi bèl imaj, nou pran sou kamera. Jan ke m di nou an, n ap sèvi avèk fèb mwayen ke nou genyen pou nou satisfè yon piblik. Se pa yon bagay ki fasil. Donk, men nou rete kwè, avan lontan, n ap pote satisfaksyon pou fanatik feyton sa ki se Konsyans e Padon. E nou p ap pale anpil, m panse nou pral deja mete fen nan ti pale sa ke nou te vin fè ansanm avèk nou, paske nou te jwenn anpil kritik, moun ap kritike imaj yo, epi nou di bon, an nou deside fè yon ti videyo, yon ti live pou nou pale ansanm avèk moun yo pou yo ka konnen ki tip de difikilte ke n ap rankontre, ki fè ke nou pa ka bay yon kalite imaj ki o tòp, men nou fè ti pale sa yon fason pou ka konprann kòman e ke bagay la ye anndan twoup la. Donk, nou pa gen kòb pou nou peye moun k ap jwe ansanm avèk nou yo, nou fèk demare, jan m di nou an, twoup la p ap fè kòb. Donk, se moun kòmsi ki gen volonte ansanm avèk nou, e sa fè m ap salye tout moun ki jwe anndan feyton sa ansanm avèk nou, san ke m pa bezwen fè pèsonalite. Depi w konnen ou jwe ansanm avèk nou, m voye yon gwo kout salitasyon pou nou. E nou rete kwè, nou rete kwè, e nou p ap dekouraje. Kote n vle rive a n ap rive. E m rete kwè se pa yon travay k ap pèdi ke n ap fè, men se yon travay nou rete kwè k ap pote fwi, ni pou mwen menm, ni pou nou menm. E m rete kwè fanatik yo, kè yo pral kontan nan yon ti tan ki pa twò kout. Èske w gen yon dènye mo w ap di ansanm avèk moun yo, e avan ke nou mete fen? Dènye mo m ap di, nou remèsye chak moun ki toujou E lè yo gade, malerezman imaj yo pa tèlman bèl, yo abòne, yo pa neglije fè sa. E n ap di w, ou pa bezwen neglije, kontinye abòne. E se sèl fason sa ou kapab ede nou pou n kapab avanse ak travay la. Paske lè w abòne a, ou fè yon gwo bagay pou nou. Lè w kite yon like pou nou tou anba videyo a, se yon gwo bagay ou fè. Nou remèsye w e n ap di w kontinye pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w, pou yo kapab vin gade, pou yo ka pran kèk leson tou nan sa n ap fè a. Epi ou menm tou ki ta vle di, pataje yon ide avè nou, yon panse avèk nou, ou kapab, pa gen pwoblèm. Nou gen nimewo telefòn sou kont lan, ou kapab ekri nou, li gen WhatsApp ladan, ou kapab pale avèk nou. Wè, nimewo telefòn nan li sou tout feyton yo nèt. E m kwè m toujou mete yon nimewo de kontak. Si yon moun vle antre an kontak avè nou san pwoblèm, li ka kapab antre an kontak. Donk, n ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran swen, ki te pran tan pou te asiste nou. Donk, nou p ap rete plis. E jan ke m di a, si w bezwen antre an kontak avèk nou, kapab ekri nou sou nimewo sa a, e +55 17 98 176 71 68, +55 17 98 176 71 68. Epi, si w gen sijesyon, paske m gen yon pwodiktè ki te ekri m tou, misye t ap pale m de kalite imaj yo, donk sa te fè m plezi, misye te pran nimewo a li ekri m. Donk, ou gen yon sijesyon ou vle fè pase ansanm avèk nou, donk ou kapab itilize nimewo sa a. Donk, sa te fè m plezi lòske li te ekri m, li te ekri m pou li te fè m santi ke l ap swiv nou antanke yon pwodiktè ke li ye, li pa fin renmen kalite imaj ke n ap bay la. Donk, sa te fè m plezi. E ou menm tou, kapab toujou antre an kontak avè nou. E kèlkeswa objektif la, nou pa gen okenn pwoblèm. Se te yon plezi, nou te kontan pou nou te antre lakay ou. E randevou ap kase pou senkyèm epizòd la. Senkyèm epizòd la. Senkyèm epizòd la ki p ap sòti twò lontan. Pa neglije abòne, pataje, kite ti like, kite ti kòmantè pou nou. Sa ap fè nou plezi. Mèsi anpil. Babay tout moun. Ok, babay.